Tande m byen, pa gen doulè ki rèd konsa se lè yon moun ògeye. Lè yon moun ògeye, se nan yon gran soufrans li ye. Wè lè yon moun ògeye, se yon kalamite l ap pase wi. Tande m byen, nenpòt ti bagay li fache, souf li toujou anlè, li toujou ta goumen, li pote moun nan kè, li pa kapab gade enemi l, li santi l ap espoze. Tande byen, ou menm ki ògeye, wè lè w ògeye, se pa moun ou fè abi, se pwòp tèt pa w fè abi. Ou tande sa m di w la? Lè w ògeye, se pa moun ou fè abi, se pwòp tèt ou fè abi. Poukisa? Kè w pa ret trankil, ou toujou ap soufle anlè, ou rayi moun, ou anvye sò moun, ou pa vle wè sa ki pozitif a. Tout bagay ki fèt ki byen, ou se ou ki ta dwe fè l. Ou toujou renmen rabese moun. Depi e pa ou fè yon bagay li pa bon. Wè moun ki ògeye, se pi gwo kalamite ke l ap pase sou tè sa a. Yon moun ki ògeye. Si w pami moun ki ògeye yo, m ap di w lè a rive pou w repanti tande. Paske pa gen anyen. Si w wè Jezi Kris ka vin mouri sou lebwa di kalvè pou ou, pou li kapab padone peche w, gen li pa ka retire. Mande Kris padon. Priye l. Ke, a, ou.